Bonjou oubyen bonswa tout moun, tou depan de lè nou pral gade videyo sa. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m pral pale sou tout sa ki kapab rive bebe an pandan ke li ap fè dan li yo. Tout sa ki kapab manifeste kay bebe an pandan ke l ap fè dan. Ou menm fiti manman, ou menm manman, ou menm ki deja gen yon bebe, videyo sa se pou ou. Pa bliye lè w fin gad videyo sa, kite yon like, kite yon kòmantè pou ankouraje travay lan. Si w poko abòne, se moman pa w la jodi an pou abòne avè nou. E sitou, pataje videyo yo. Manman an kapab remake 2 ti dan anba nan jansiv bebe yo kòmanse sòti apati de 4 a 7 mwa. 2 ti dan sa yo sipoze kòmanse sòti. E 2 ti dan anlè yo kapab sòti tou apati de 8 a 12 mwa. Dan sa yo sipoze kòmanse sòti. Pandan peryòd sa, timoun nan gen anpil manifestasyon lakay li. Nan videyo sa, nou pral konn tout bagay. Premyèman, timoun nan gen yon ipèsalivasyon. Sa nou rele timoun nan bave anpil. Pandan l ap fè dan, li nòmal pou timoun nan bave anpil, paske bave an pral pèmèt ke bouch lan toujou rete idrate, e anplis tou bave an ap pwoteje jansiv yo. Si nou wè timoun nan bave anpil anpil, nou kapab mete bavèt pou li. Pa bliye pandan peryòd sa a, timoun nan toujou bezwen atansyon paran li pou evite met nenpòt bagay nan bouch li, nou sipoze toujou ap siveye l. E ankò, nou ka wè timoun yo, jou yo wouj. Sa fè nòmal pou 2 bò figi timoun nan wouj. E anplis, pandan ke bebe a ap fè dan, nou kapab wè ke jansiv bebe a anfle. Yo ap fè l mal, yo ap grate l. Sa parèt nòmal. E anplis tou, nou konn wè timoun yo, men yo, dwèt yo toujou nan bouch yo paske jansiv lan vrèman ap grate l. Nou ka itilize materyèl ke m mete la pou n ede timoun yo grate jansiv yo. E anplis, nou sipoze toujou ap siveye yo paske lè y ap fè dan, yo vrèman fatigan, yo toujou ap kriye. E anplis, tout sa yo jwenn yo kapab mete nan bouch yo. E konsa yo konn atrape mikwòb pi fasil paske peryòd sa a, yo toujou bezwen bagay pou yo mache nan bouch yo pou soulaje yo de doulè. Konsa tou, nou kapab wè gen timoun ki genyen bouton nan vizaj yo, tout vizaj yo chaje ak bouton pandan peryòd ke yo ap fè dan, sa osi yo nòmal. E peryòd pou dan an sòti an, l ap dire 8 jou. Donk aprè 8 jou, se si ke tout bagay sa yo kapab disparèt. Epi tou timoun yo konn genyen fyèv lè ke y ap fè premye dan yo, ki se yon bagay nòmal. Men lè timoun nan gen fyèv lan, li enpòtan tou pou al wè pedyat, epi tou l ap ba w medikaman pou bay bebe an pandan ke li gen fyèv lè li ap fè dan. Èske nou konprann medam? Fyèv lan, malgre se dan l ap fè, men n pa sipoze ap gad fyèv lan konsa. Nou sipoze al kwè pedyat, epi l ap ba w mwayen pou desann nan tanperati bebe an. Yon lòt bagay ankò nou konn wè, bebe yo pa sou manje. Yo dezenterese avèk manje. Defwa yo konn bwè ti ji, men kesyon manje a yo pa sou manje menm. Sa konn rive dèfwa tou, lefè ke bebe an pa manje, pa bliye fòmasyon dan se 8 jou l pran, sa konn rive tou timoun nan vin genyen dyare tou pandan ke li ap fè dan. Li ap fè dan. Si timoun nan gon dyare ki pa janm kanpe, li enpòtan tou pou nou al wè pedyat pou evite ke bebe an dezidrate nan men nou. Paske timoun frajil anpil, nenpòt ti malèz ke yo genyen, li enpòtan pou nou al wè pedyat. Se videyo sa m te pote pou nou jodi an. A la pwochèn pou lòt videyo, pa bliye, mwen la pou nou. Nenpòt kesyon ke nou genyen, nou kapab poze l. Pa bliye like, kòmante, pataje. E sitou abòne avèk chèn nan si w poko fè l. Bye bye! A la pwochèn pou yon lòt videyo pran swen bebe w.